Souvan fwa nan lavi, nou toujou jwenn yon pakèt relasyon familyal ki mal plase. Madan Odrik ak Odrik apre anpil tan yo te fè ap pase mizè ak lavi, yo vin rive marye. Yo te rive mete sou tè yon bèl pitit fi ki te tout bonè relasyon an. Aprè 5 an maryaj, mesye Odrik te vin tonbe mouri. La, relasyon an te vin pran yon gwo kou. Men, madan Odrik te kontinye fè tout efò l te kapab pou grenn pitit fi sa a te resevwa yon bon edikasyon. Men, ofil di tan, sèl grenn pitit fi sa yo te genyen an t ap grandi, zanmi te vin ap pran tèt li. Sa te vin rann pitit fi sa a pa gen respè pou manman l. Li derespekte l jan l vle. Li menm rive bliye tout sakrifis manman l te fè pou mete l kote l ye a. Ann swiv sa k pral pase, paske nan lavi tout pa tande toujou gen konsekans. Nan pral fè m nève. M pral pou granmoun nan la. Ey, ou menm ni. Kote w sot la? M sot kay zanmi m yo. Ou prèske mache toutouni nan bout kay mwen an. Oh, sa granmoun sa gen la? Oh, di m kote w soti wi. M sot kay zanmi m yo. Ban m di w, pil ti papou sa w mwen k ap mennen. Ban m pase nan dèyè. Ou kòmanse pa gen lalwa pale la. Ooh yon lè Miyou gen pou l konn enpòtans manman l tande. Mezanmi humm Wouy depi lè Odrik mouri an mezanmi m pa janm tande fanmil yo menm relem oh oh toujou mwen menm kap rele yo, yo bliye si Odrik te kite yon timoun nan menm gadon pwoblèm Miyou! Wi. Map vini tande. Dakò. M pral gade, m pral kote yon sèvant mwen deyò a la. Wi. Pa mennen moun la non. Non. M kite telefòn mwen la si lap sone prann pou mwen. Ok wouyy men jezi m soti wi. Wouyy. Oh men mwen wi. Oh sa wap fè nan wout sa w ye a la? Ah ou konnen pitit. E timoun ou ye m pa ka pa pale avè w. Nou te vann kay la pou m te antere mesye w. Kounye la moun nan te ba nou dèle, nou bay moun nan kay la. M oblije m chache yon lòt kote m rete. Epi ba la m rete wi pitit mwen. Bon m pat konn sa men lè m kontre a Miyou, Miyou a mwen kay la. An pasan, ban m di w yon pawòl. Ban m di nou, èske sèl ou menm Miyou byen? Non Miyou byen a nou 3 sèl. Mezanmi, yo antre nan tèt pitit mwen an, yo jwe ladan l, yo pran sèvo pitit la, yo vire l, yo kraze l, yo fè pitit la pa respekte m nan kay la non. E pa sèl ou menm, menm mwen menm lakay la la tou pitit mwen. E pa sèl ou menm non, men mizè m ap pase, Miyou antre nan joure m tou. Mezanmi, finalman m pa konn kisa pou m fè. Wè depi Miyou rete konsa, genlè se rad mwen m ap pran m al andeyò. M kite l nan kay la m al andeyò. Miyou pa respekte m. Aprè Miyou met yon ti tèt rad sou li. Lè Miyou vini, Miyou di m pa gen lalwa pale nan sosyete a, m pa moun. Men m pale Miyou, manman l di m lè l konnen l ap vini. Pitit, ou leve a Miyou tou piti ou wè mizè m pase. Anplis papa Miyou sa m sot pase pou Miyou ta respekte m, Miyou prèske m vann tout sa m gen, si sèl po rad mwen sèl, ou wè kote m rete la atè m ap dòmi, se ti po rad mwen m genyen. Men m di Miyou sa ou pou l konprann ou lè w pa. Gade, pou l al nan inivèsite sa la, se yon ti tè te rete, m vann ti tè a. Wè se. Bondye ki fè m pa pran kwi, m al mande devan legliz. Bon, m ap pale a Miyou, ou te jwenn ke l ap joure m. Ebyen, m tou mande w eskiz wi, dèske aprè m te mal pale avè w. Ou wè m ap mache la, pwoblèm nan tèt mwen, m wè m ret nan kay la twòp. M pa gen moun pou m pale, fanmi Rodrigue yo pa janm rele m, e mwen k pou rele w m oblije met kò m nan lari, m a jwenn kèk zanmi m sa t te konnen m te ret anba a, ya m a jwenn yo nan zòn nan la m a pale, m pa gen moun pou m a pale, m p ap kenbe w nan sèvis ou sot la wi. Wi, pa gen pwoblèm. On lè kòmè vin dèyè m pou mennen m legliz ou a wi, m al fè yon vizit wi. E pa gen pwoblèm non pitit mwen. Salye granmoun yo mwen wi. Ebyen oke pitit mwen, m ale. Dakò. Oh, m anvi wè Kenny wi, ban m rele l sou telefòn manman m nan pou m di l m anvi wè l pou l vin nan kay la. Alo? Wi cheri, kòman w ye? Ah ok. Kote w ye la? M anvi wè w wi cheri, vin kote m. Lè w rive nan wout lan wa fè m konnen, wa rele m. Ebyen dakò. Kenny pral vin la. Al tann Kenny. M ap tann lè Kenny rele m. Men Kenny ap rele m wi. Alo cheri. An ou deyò ou prèske rive? Enben m ap vin dèyè w. Dakò. Bon, pitit, mwen se pa lajan m pa jwenn Bon, Christo pa wè? Kote tete m renmen, kote ravèt sa yo sòti? Papa m pa menm la, gade chemiz papa m. Chemiz, gade pou pase a. Ban m al pou li, an ale. Ou menm Naybi an, ey! Naybi! Naybi an wi! Wi, kòman nou fè pèlen konsa menm? Dat nou pati la? Pèlen an nan defann nou fè l wi. Priye Bondye pou paran nou pa janm vini. Ok, ale avan tou mete rad sa yo. M wè yon pil ti radòt tann sou ligne a, pou kiyès yo? Lè n lave, lè w lave, lè nou lave rad pa nou yo deyò, m pa mande nou met yo non. Met gason ladan l. Epi tou aprè sa fwote bouch ou atè ap vin di nou pèlen. Bon si n pa ba w boure isi a w pap manje nou pèlen. Pèlen an bon. Se lajan papa m k ap. Tout se kòb lajan papa w la. Nou la n pa t janm. Oh kòb lajan papa w la. Ebyen papa w ki ba nou devan sa. Pale m de rad sa yo. M legliz, m ka toujou jwenn yon sèvant, yon sèvitè sèvis m lave yo pou li. Way, e pran m pran jodi an? Sèvitè. Kot sa soti Christie? Kwè nou soti depi yè aprè midi, m pa menm dòmi nou pa dòmi la. Kòman nou pa granmoun si n pa sòti nou pap manje. Nou mèt tann lè pa m vini m ap bay pa m tout. Sa e nan bouda ou menm ak tout papa w la. Enben ok m konnen pa m ki fè nou, m gen nou menm e nou menm ki fè papa m. Men nou gen la pran plas papa. Ak figi l. Mwen ka wè. Gade eta ti pèlen yo fini. E kwè e lwa manman w ki gate nou. Hein hein, lwa manman pa ka gate nou, nou wè manman ansanm avè m. Oh oh nou bezwen manman. Ou bliye manman w te nan bouzen l te mouri. Non cheri, si manman m te mouri nan bouzen mwen m tap bouzen pi mal ke nou. Ou kwè poutèt sa papa m Nou pran chen nou pran chat, gade yo. Pou nou pot lajan ba ou. Chen pran chat la bon pou ou gade w. Gade. Gade levanjil men m pa ka menm fè menm jan avè nou non, m ba nou vag nou kouche. Pastè wap manman w ba chat gad figi l. Bèl solèy hey. Nou menm nou la. Kòm te di n silans bon m oblije pe pou nou. Ay ay afè. M pa gen anyen pou ou non, se bagay m te jis anvi wè w. Mwen sorry m pat vle vin la pou m fè yon ti tan konsa men m wè moun bay traka. Ah wi. Aprè sa ou manje? Yeah, m te manje wi. E ou menm? Wi m fè sa wi. Li pati. Fini baby m pat vle vin la non paske m on ti jan sal baby. Ah cheri ou pa gen anyen. Depi e ka mennaj ou wap vini. Apa kè wap sote, sa ki la? Oh! Kè m pa ta sote cheri, si manmi w rive vin jwenn mwen la menm. Ah manmi pa fè anyen. Manmi pa fè anyen. Li ka pale aprè sa kisa lap fè ankò? Non oh, manmi kounye a ou pa vle menm paske nèg. Sinon, m pa p fè anyen. Ah wi? Se sèlman anvi bo la toujou. Se vre? Sa pa soti. Epi tou pa bo, non? Ou genlè t ap bo mennaj ou souple. Non, ou konnen. A di m pa vle ti manman vin la sanzatann pou l vin jwenn nou ap bo konsa. Ebyen cheri kisa w ap fè? Paske lè a gentan rive, m pa vle, talè konsa manman m pral vini. Epi cheri, m te gentan byen alèz kote w la, m santi se la m ta rete nèt. Ebyen cheri, oblije, ou konnen akoz granmoun nan ou pa ka rete yon fason. Epi cheri, m ap fè bèl timoun epi cheri. A ou konnen, ou sou kè m. Wi. Wi. M ta swete sa w di a e verite. Wi cheri, nan non, m alèz m konnen m vin nan. Bonè! Wi! Mèt antre? Ou kapab wi. Bonswa. Bonswa Miyou, kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Konnen, m la pitit. Kot medam yo? Medam yo depi yè aprè midi yo sòti e talè a wi m wè yo antre la. An an, kote yo ye nan chanm yo a? Wi, y ap met rad sou yo. Jessica! Wi bebe. Oh, kote nou? Bon m chita. Oh, Miyou. Ki mirak ou retounen la ankò? Ah, ou konnen granmoun nan pa la, m ap flannen. W ap mache. Oh, sa n ap fè la? Anyen. Sa w gen lè w ap gade w menm, aprè w ap pale? Nou pa mete rad sou nou, ann fè rive lakay la non. W ap chanje anlè a? Wi, kòm sa. Oh, kisa? Ou mèt chanje anba ou fini? Ebyen ok. Mete, fè rapid m ap tann ou. Ou mèt ret pale avèk. Apre sa, kòman w ye menm Layli? Konnen, bagay legliz pa bay moun tan. Ah, ou konnen depi e legliz ou ye. E konsa tout bagay wi, tout aktivite. Wi. Non, ti kouche m te fè la, m t ap fè yon ti chante. M konn sa, sè legliz lan. Chante chante non manman. Oh, dat sa medam. A sa w gen la, bon m pa menm retire anlè a menm. Non, non, non. Sèl sa m retire. Sa k retire anlè, li pa retire anba, sa k retire anba pa retire anlè, menm la, menm bouda yo pa lave. Ann ale medam, ann ale, ann ale, Bon, sa fò pa lave deyò ki poko lave depi. Naybi! Cheri, nou vin jwenn mwen la, nou wè m, nou wè m, nou wè lòt rad ki sou. Naybi m ale wi kòkòt. Ok cheri. Kisa w ap di kòkòt la menm? Fè travay wi. Nan poko vini non. Bon menm depi lè m konnen w pa m ret nan lakou. Ah, ki bò M konnen men w pa ret nan bon kote li ka nan lòt bò. Antre, antre, antre. N ap chita sou galeri oubyen n ap antre anndan? Ann antre anndan. Ki granmoun nan te pouse pòt sa la? Epi aprè m pa wè frè a non menn. Pwoblèm peyi. Se pa peyi a ki te cho la m ta pran nèg la. Yo frè! Oh, gade frè m mesye Kimo. Yo! Wi frè. E pa jwèt non. Pa nou deja papa. Frè te rele w pa jwenn ou pa pran sa ki rive. Bon lòt telefòn men. Bon chanje sim. Bon pa janm, oh bon pa janm di m sa frè. Sa telefòn mwen te kraze nan bagay madivin sa sou Yo frè kòman lè di yo ye? E di m sa. Ou wè lè di kounya, e nan lis SOS m mete w. Konsa SOS la. Gayou min, gayou min, oh. Gayou. Ah, kòman lè di sa ye menm? M pa gen kontwòl yo menm non frè. Frè fanm sa baz. E lè l bezwen kòb li konnen l ka Gen de seri de lè di mwen nan zòn nan la e fim. Oh! E fim. Pa tcheke pou n rive sou yo men. Ebyen frè n ap vire nan street monchè. Yo, fò tcheke pou n jere wi. Ebyen ann vire mwen n ap tou vire. Ebyen pa gen cho non. Ala si granmoun sa ta resi vin la, pa de pale l ap pale. Mwen m konn granmoun mwen maledve li ye wè m pa tap menm vin lakay ou menm m konnen Jessica mwen m pa mache ka moun. Mwen menm m pa Lakay mwen pa twò piti mwen. M se sèl mwen menm m pa pran maledve nan men moun. Mwen ak Christy pa janm mache ka moun. Epi esplike m non, sa k pase menm? Ou pa wè brasèz lari a ne pitit la ou mande sa k pase. Pa di pa nou non. E ou mwen k ret la ap pran pawòl nan men granmoun. Wè, wè, avan m vin kote nou an la, Kenny te vin la wi. M te byen anvi wè Kenny. Ou wè kè m kontan? Bon. M te mandibilè l manman. Ki kote sa? Ou wè, ou menm toujou konsa. Ou pa gade sa e manman kot manman l pa t la? Granmoun nan pati. Bon, si granmoun nan te la, m te ka vin la ke li nan kay sa la. Bon, granmoun nan menm, li pa janm gen lòt nèg, tann dat m konn mari l mouri. Sa w ap di la ou menm? Gen lòt nèg? Bon, m pa bezwen gen lòt nèg. Lè w tande m vin gen bòpè l ap vin pase m lòd, ou p ap ka gen telefòn. Bon, men valè nèg w ap pran menm, w pa vin pran nèg. Ki valè nèg m ap pran? Enben, e krache manman m pi bèl. Ah, frekan. Tann dat m konn mari madanm mwen moun pa janm pran lòt nèg ou di krache l oubliye. Sa k pou di w? E lè l te nan laj mwen? Li pa konn fè vi mal. Bon mwen met tifi lakay la m bezwen wè. Ah, sè Naibi? Li pa janm nan anyen. Manman m toujou ap pale de li. Oh, e ti sè legliz li ye. Sè legliz. Li toujou wè l avè ti chan nan men l. Bon, mwen gade manman m mouda je m gade lè l ap pale konsa. Bon, menm jan mwen menm mwen ye, pa fè detay pou zòt. Wi. Bon, m pa vle m mete bout bagay non. Sak sou non? Li pa la m mete li, men mwen men legliz li vle m ale. Bon, lè papa m pa vin la mwen. Ooh, Christine pa konn pou mwen, m pa si tèlman pare pou papa m la. Dèyè l ap tou mete m deyò nan ti tèt kay li a. Lè manman ap pale la, m di konsa, oh, m gon matant mwen ki gen pou l vin ret nan kay la. M tande, mwen papa m pral vini tou wi. Bon menm sèvant li di nou kòmanse chèche se sa. Oh, nou pral alèz nèt.